Vin valorize talan o nivo foutbòl ki gen nan komin Manich. Donk sa fè nou anpil plezi e aprèmidi a nou asiste a yon match trè spektakilè ki opoze an final ekòl Sainte Rose de Lima de Manich, ekòl kote mwen travay, e ekòl Nasyonal de Manich, lekòl kote mwen menm m fè klas mwen. Donk, anfèt, m te sanse a 50 50. Donk, m estime se yon viktwa ki pataje. Elèv Sent Woz avèk elèv Nasyonal, se pa diferan, paske souvan lè yo sot Sent Woz se Nasyonal y ale, e souvan lè yo sot Nasyonal, se Sent Woz y ale. Donk, sa, m panse viktwa a, se yon viktwa, m panse viktwa a, se yon viktwa ki pataje. E kòm nou gade, nan komite òganizasyon an ki te vle mete defoulman ki pèmèt m t ap asiste la, ke moun ki genyen, ke moun ki pèdi, m konn elèv Sent Woz yo, m wè tout te ansanm yo t ap danse, sa montre lespri de viv ansanm lan nou kreye lakay nou, lespri de konvivyalite a, sa fè nou anpil plezi. E mwen la avèk nou o nivo administrasyon kominal la pou mwen toujou valorize jan daktivite sa yo o nivo komin nan. E se de aktivite k ap pèmèt ke nou toujou kapab rankontre nan jan de sitiyasyon sa yo an foul pou nou pale, pou nou distrè, pou nou diskite ansanm e pou nou wè de vizaj ekstrèmeman diferan ke nou pa t konn abitye wè. Men nou panse se nan yon okazyon ekstraòdinè konsa nou te kapab gen avèk nou e la grande et la belle directrice départementale, madam Anestheis. Donk se yon gwo plezi pou w la avèk nou madam, a tout onè, a tout respè, e ansanm avèk tout ekip ou, administrasyon kominal la voye yon gwo chapo pou ou. E mesaj sa a li pèmèt ou retransmèt li bay pi gwo ògàn ou yo, pou montre yo ke nou valorize prezans sa a yo fè nan komin Manich lan, kòm youn nan ministè ki ta dwe kwafe nou, se ta dwe nòmalman ministè de spò. Se malerezman m pa konn si l prezan la. Oh, le directeur est là, excusez-moi. J'ai failli manquer à un grand travail, merci. Alors, je m'excuse de toute façon. E li pa konn ta pou fè byen. Donk, nou salye direktè depatmantal spò a ki la avèk nou. Monsieur le directeur, à tout honneur, à tout respect, eskize m, si m t ap brile kalte gwo, gwo, gwo dife sa a. E sa t ap fè m lapenn. E se malere, e direktè ki te la, m te konn konvèse avèk li trè souvan, men ou menm avèk arive w, menm si n te gen pale anvan, men ou direktè, m pa janm konn si e ou ki te direktè. Antouka, eskize m. Donk sa fè nou anpil plezi, e m espere ke direktè ou wè kòman anbyans lan ye la, sa se yon ti anbyans pa rapò a lòt anbyans ki pral genyen trè pwochènman nan santrevil, paske nou gen yon dezyèm chanpyona entèskolè ki pral fèt onivo santrevil lan, ki pral reyini bokou pli de moun ke jan w wè la. E lè sa a, m panse patisipasyon w ap bokou pli grand nan kad chanpyona sa a, menm jan avèk Ministè Sante Piblik ki kòmanse kapab, ki kòmanse rann nou sèvis sa a. E se sou sa m ap di, viv lasante, viv lajenès, viv foutbòl. Mèsi bokou.